Ansyen zanmi m, nouvo zanmi m, tout nan kay la. Nou gen DJ Veyat nan kay la, DJ Combo, e ou dirèk nan ekran la, e pandan w ap fè sa w ap fè la, ou dirèk, ou live, ou live, ou live. Sa se Klass ki t ap jwe la, Klass, e nou konnen k ap bò isi a le 12 avril 2019, le 6 avril, e CEO Florence avèk Nu Look ap bò isi an. E biyè yo 35 dola, achte biyè. Rele Lionel L pou biyè, epi rele Steve, je crois, pou le 12 avril. DJ Peyi a anfòm? Mesye, gad jan DJ a bèl, mesye. Ou anfòm, ou santi, DJ a bèl nan live la, eh. Gad jan m alèz. Ou santi w djòlè? Ou santi w bèl? E pou djòlè. E pou djòlè. Bon, ou anfòm, sa k ap fèt, man? Monchè, m anfòm, JP, e m ap salye tout fanatik, tout moun ki renmen tande bèl radyo sa, Radyo Atis. Se yon radyo, se yon radyo ki toujou poze, ki fè tèt, ki toujou tèt frèt, ki pa janm kouri dèyè moun. Ou wè sa m di w lan, so big up JP, big up tout staff la, big up tout moun ki nan studio a la. So big up tout fanatik Facebook, tout moun ki ap tande radyo sa la nan moman an avèk DJ Combo Show of peyi a. Show of peyi a. Men non an chanje souvan, men dèfwa se show of peyi a, dèfwa se se pou djòlè, dèfwa se ou tèt frèt. E gon mesaj w ap voye dènyèman la, yon mesaj kòmsi ki yon ti jan twoublan, e kote ou di w apèn alèz. Sa sa vle di menm? E non, e nan kanaval la moun yo ka tande l, paske Ayisyen yon ti jan biza. Pandan semèn nan la m fè yon ti eksperyans ki te vrèman bon mwen, kote m te fin gade Rigolo. M te fin gade Rigolo, yon bagay ki te, yo te lage, kote li te sipoze di jinekològ, misye te sipoze di jinekològ, li di dèmatològ, ki bri bagay la te fè. Epi m vin reflechi, m di kèt men, m ap sòti yon pakèt bèl mizik. M ap sòti yon pakèt bèl mizik e moun yo tande l, moun yo just relax sou li. E ban m eseye eksperyans lan. Epi lè sa, m te vin chwazi fè yon videyo kote yo montre w, kote m ap plenyen. So m ap plenyen pou m di kèt. E moun k ap di, paske se yon bagay mwen jwenn souvan. Se yon bagay mwen jwenn depi lè m vwayaje. Depi premyè fwa m ap vwayaje, m te toujou jwenn sa. Moun k ap di, kounye a la, e vwayaje, ou kòmanse vwayaje la, ou pral rete, ou pral sesi, pral sela. So, depi, se yon bagay depi lè mwen Kanada, tout moun toujou ap di, men m pa janm reponn, m pa janm reponn yo, m pa gen dwa pou m reponn yo tou. Epi, rete, rete, rete konsa, epi bagay Junior Rigolo a vin monte nan tèt mwen, m di, bon, ban m fè yon eksperyans nan semèn nan. Monchè, m chwazi fè yon eksperyans kote m moutre ke m ap fè yon videyo, m ap plenyen. So, m plenyen anpil pou m di kèt, e moun k ap di ke m pa gen sesi, m pa gen sela yo, e moun sa yo, e tèl bagay, tèl bagay, se wè nou bezwen m wè m afiche l bay. Lè m lage l, monchè, m p ap ba w manti, JP, sou paj mwen an, paj DJ Combo Haiti an, mwen tèlman gen view a bagay sa, si yon moun panse m manti, l ka al sou paj la, tape DJ Combo Haiti, l ap wè. Mwen tèlman gen view pou ti plenyen m fè a, monchè, m p ap ba w manti. Si kanaval mwen te gen view konsa, m ap kontan. Lè konsa, ou t anlè, anlè nèt. M ap kontan. So, kounye a la, lè m fè sa, m di, ok, entènèt la cho, moun ap di, monchè, m p ap ba w manti, m gen plis ke 1000 comment, moun ap di, monchè, pa okipe yo, menm plis jwenn, e kote m ka jwenn yon 5 ki negatif, menm plis jwenn moun ki pozitif, piske tout moun, pifò, twa ka peyi an, e Chili, Brezil, Etazini, Lafrans, so, moun sa yo kore m paske yo konnen se yon reyalite. Epi talè, epi nan menm semèn nan, m di, bon, kòm m wè entènèt la cho, bon, m eseye fè yon sirèt pandan m ap pale. Epi, pou m wè kisa moun yo ap reyaji, kòm m wè nan medyokrite a yo plis alèz. Monchè, pandan m ap pale de kanaval la, epi m chwazi fè yon sirèt. Chuit! Ah, m p ap ba w manti, zanmi m. Entènèt la cho. Gad yon sirèt mwen fè. E, so, se èske w te fè? Yeah, ah, monchè, maestro, monchè. Non, m pa konnen. Lojik, monchè. Lojik, lojik. Bon, wè m tèlman alèz nan sirèt la, m fin fè sirèt la, m moutre m pantan. Sa vle di m rekonèt sa m fè a. Pandan m fin fè sirèt la, m fè yon premye sirèt, kou! An menm tan, m trible ankò, m tou fè yon dezyèm dèyè l, kou, epi m pantan. M wè bagay la, men l parèt, m tèlman ri. Non, lojik, monchè. Sa w te di? Ou di mizik? Yeah, m di, e sa, m te di, m ap sòti yon mizik avèk plezi. M di yon mizik, m di yon mizik a plezi, epi m fè yon ti pantan, epi m di pou kanaval la, men nòmalman, si e mwen menm k ap lage bagay mwen sou entènèt, e pa moun ki lage l pou mwen, m kwè si m te gentan fè yon erè, m t ap gentan wè sa, e m te gen lòt moun tou ki te bò kote m, ke m te gentan konn pwojè a, e m kwè tou, e pifò zanmi m sou WhatsApp te gentan konn sa tou. Pifò zanmi m ki pèsonèl a mwen menm, m te gentan di yo, m pral montre nou e kijan mond lan ye. So lè m fè l, ah m p ap ba w manti zanmi m. Sa yo rele, sa yo rele view an chaje. Epi kounye a apre sa m vin di ok, m wè sa epi m kite l pandan semèn nan epi apre sa m vin fè yon konklizyon pou m di bon nou menm Ayisyen men kijan nou ye, men kijan nou ye, men kijan nou ye, men kijan nou ye. Gon bagay ki etone m. Videyo m fè a pou m konkli an. M pa konn si se paske m te nan mwens 30 lan, moun yo t al gade pandan m ap pale bab mwen ap blanch lan ki te enterese yo. Men atis, m p ap ba w manti, konklizyon an, li gen plis view ke premye plen m te fè a. Sa vle di, moun yo kòmanse ap jwenn tèt yo menn. DJ Combo, e bon avan n antre nan entèvyou an, n ap met kanaval la, paske w gen kanaval ki sòti. So fò n fè moun yo tande l. E youn nan pi bèl kanaval ki sòti nan moman. E pou djòlè. Nou pral fè moun yo tande l, epi sa n ap tounen vit vit e pou n pale de kanaval la. Ok. manje Jerry. Nou tounen, nou tounen, nou tounen. E bèl kanaval, wi, brother. E felisitasyon, bèl tèks. E ou toujou bon, de tout fason. E ou toujou, ou gen kalite sa. Ou toujou eseye fè bèl kanaval. Combo, jodi a n ap eseye klarifye yon seri de pwen paske se sûr ke m pa gen w souvan. E gen bagay, e pèp Bondye a pa wè w souvan tou. Defwa ou wè ou fè videyo, ou fè ti live ou pale, men e gen yon seri de kesyon ke moun yo ap poze ki petèt pa janm ka jwenn repons. DJ Combo se yon DJ ke anpil moun konnen an Ayiti, ki fè anpil bagay, ki fè anpil bri. E se yon nèg nou kapab di nan epòk li te Ayiti an, se te Tony Mix, Val Mix, Combo, 3 nèg sa yo, se te vrèman, ou pa site youn san lòt. E men gon moman k pral rive, ou pral kite peyi a, ou pral bay peyi a vag, ou pral rantre Kanada pou kanmenm kanpe, e gen nèg ki pran sa, ki jwa sa, ki di piti a pa ka tounen Ayiti ankò, piti a. Jodi a, reyalite a se kisa l ye menm? Monchè, e ou konnen fò toujou kite yo pale, paske gon bagay moun yo pa konnen. E m kwè Michael te kanpe nan Carimi, Michael te fè prè de 2 a 3 zan kanpe Carimi. Aktyèlman la Michael tounen a Vayb, m kwè l pote rezilta. Alèz. E gen anpil moun tou, paske gon bagay pèp la pa bezwen konnen. Zanmi m, pèp la pa bezwen konnen vi prive w. Depi w la, ba l plezi li menm l ap danse. So nòmalman, e chak moun nan lavi gen yon bagay y ap, gen yon demen, gen yon rèv. So nòmalman, mwen vin analize lontan m ka di w, lontan sou, lontan, e alò lontan sou epòk e Dieudonné Larose, sou epòk Milien, Rodrigue Milien. Nan epòk nèg sa yo, e m ka di w menm epòk 2010 lan tou, epòk nèg sa yo, entènèt potko konsa, paske kounye a lè w ap gade Ayiti, televizyon pase kanaval, wi l pase kanaval, men moun, depi kanaval la sòti, moun gentan wè kanaval la, moun gentan tande l e yo wè l avan radyo. Avan radyo, non, se sûr. Sa vle di aktyèlman la, sa k prime la, se rezo sosyo ki prime sou tout bagay. Kidonk, mwen analize bagay la, mwen di kèt, m se DJ Combo, tout moun konnen m gon yon polemik m ap jere. Yo mete m nan polemik. Men pandan yo mete m nan polemik sa, Èske lè Combo vin pa DJ Combo ankò oubyen vin granmoun oubyen èske lè Combo ta chwazi di li pral kite DJ Combo sa pou l bay je e Bondye rès ti vi an, èske l ap ka gon posiblite pou l viv oubyen èske l ap ka gon metye pou l viv, kisa l ap fè pou l viv? Swadizan polemik sa. E gason m p ap ba w manti, m gen anpil egzanp devan m. De gwo atis ou konnen ki t ap fè gwo hit nan epòk pa w la, jounen jodi an ki Ayiti, k ap fè soperye pou fòk, bon, k ap fè soperye pou viv. Pou bon kafe. Lojik. E menm nèg sa yo tou, mwen konn jwenn yo lè m al jwe pwogram, mwen konn jwenn nèg sa yo devan pwogram nan, yo sòti pou yo antre san m pa bezwen fè pèsonalite, e m di w anpil gwo atis, e ou konnen gen anpil gwo atis anba a. Menm nèg sa yo tou, lè nèg sa yo konn chwazi pou yo antre nan pwogram nan, e menm nèg sa yo tou, yo bloke nèg sa yo paske yo di a, yo bloke nèg sa yo depi depi wè lè wap vini yo bloke w. So sa konn fè m mal anpil, sa konn fè m mal anpil. E Ayiti son peyi ki toujou ba w bèl devan. Li toujou ba w bèl devan pou fonksyone. Apre yon 5, apre yon 5, 6 an, bagay yo p ap ret menm jan ankò, pral vin gen yon lòt jenerasyon k moute, pral vin gen yon lòt travay ki fèt. So mwen reflechi beton an, mwen di kèt, e gen plizyè bagay mwen anvi aprann men m pa gen tan pou m aprann paske DJ Combo Okay, DJ Combo Léogâne, DJ Combo sesi, DJ Combo sela. Men JP ann, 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 ann mete n nan reyalite a. 1 an, 1 an edmi pa ka kraze karyè yon nèg. Non, c'est sûr. Sitou nan, sitou de nos jours. C'est sûr. Sitou de nos jours. Monchè, m reflechi, e gen bagay pou m jere, gen bagay mwen vle aprann. Imajine w jounen jodi an, pou kanaval sa fèt kay DJ Combo. Ou wè se yon bagay ke m pa t janm espere yon jou. Depi ane pase, kanaval m ap fèt lakay mwen. Nan studio lakay mwen. M pa fè beat la, se Colmix, yon gran, gran, yon nèg ki fò k fè beat la, ki, misye fò, misye terib. So big up Colmix, bon bagay, monchè, big up man, big up. So, ou wè sa m di w lan, so, jounen jodi an m ka di w kanaval mwen fèt lakay mwen. So, mwen fè mizik, tout mizik ou wè k ap sòti DJ Combo yo. So, m ap big up frè m, afè pa m, e ki kraze lari an la, misye rele Smithy Ross. Smithy Ross, Lafimen. Wè sa m di w lan. Big up. E so, misye gon mizik, misye gon mizik misye fè la ki bon anpil. So, big up tout nèg k ap travay lakay mwen, man, ki pote fwi. So, big up Don Gon, ki fè anpil bèl travay. Big up Gino Zokot, ki fè anpil bèl travay. Big up Dilly Swag, ke m gon mizik avèk, ke misye fè yon mizik lakay la ki rele Kwè nan tèt ou, ki fèt lakay la ansanm ak Black Boy. So, gon pakèt gwo atis ki travay lakay mwen jounen jodi an, ke m fyè de nèg sa yo pou m pale de yo, ki pote rezilta. So, men sa yo m pa t atann a sa yo. So, aprè DJ Combo a, gen yon vi pèsonèl ke mwen menm mwen te vle jere. Men imajine w zanmi m, men DJ Combo ap desann Ayiti la, m pa vle bay dat la non. Sorry manager, m mèt bay dat la manager. Poko bay, poko bay. Bon, ok, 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 Combo, ban mwen eksplike w. Mesaj la se kisa li ye kounye a? Paske nan nivo ke w te ye a, nan nivo w t ap evolye a. Yeah. So, ou estime ke Ebyen, pou prepare, kòman m ta ka di, yon landemen, ou oblije kite Ayiti. Yeah, yeah. Pou m te ka konn valè l tou, sa enpòtan. Bon, non, ok, non, sa a se yon lòt bagay. Paske gad kouman w ap deneje la, Ayiti pa gen nèj, pa gen fredi la. Vwala, vwala. M konprann reyalite sa. Men kounye an, nan nivo ke w ap pase, ou t ap pase an, e tout moun, tout peyi an se DJ Combo. E malgre sa, ou te santi w pa t safe, ou oblije kite peyi an kounye an la, pou asire yon landemen, pou jere fanmi an. So, jodi an, mesaj lan pou ti jèn k ap grandi, ki vle petèt fè DJ, whatever sa l ye an, so, pa gen anyen garanti anba vre. Zewo. Tout bagay zewo. Men poutan gen nèg ki kanmenm rete, so se, what, kisa l ye, yon nèg tankou Valmix, li toujou kanpe an Ayiti, yon nèg tankou Tony Mix, Tony Mix, li toujou kanpe an Ayiti. Chak nèg gen istwa pa yo. E chak nèg gen fanmi pa yo pou yo jere. Chak nèg, fanmi chak nèg non nivo, chak nèg gen istwa pa yo, e chak nèg gon rèv pa yo. Gen nèg ki pa gen pwoblèm li menm pandan lapoule a se jou sa l wè. Gen nèg tou, pandan lapoule a, li wè jou sa, men l ap tann, li ta renmen al fè yon lòt bagay, men li tèlman wè jou an bèl devan l, gen bagay ki bouche je l, li di bon demen si Dye vle ap toujou menm jan. Epi gon bagay tou, chak nèg gon nivo kòb yo t ap fè. Mwen menm e sponsor m Ayiti, m te gen anpil sponsor Ayiti. M te gen anpil gwo sponsor Ayiti, menm jan avèk nèg mwen te nan polemik avè l la. Men li menm. Site non nèg la monchè. Non, m pa, si m site non moun. Site non nèg la. Non, ban m di w. Lè, nèg la p ap site non m, paske depi l site Combo a papa nan yon emisyon, Combo a gentan pran 100 pou 100 pwa kanmenm wi. Moun ki pa t konnen m tande m. So, se youn nan rezon erè DJ yo ap fè. Lè w ap jwe yon pwogram, yo peye w pou vin jwe yon pwogram, ou jwe mizik nèg la ladann, imedyatman moun tout gentan konnen entèl k ap jwe, yo bliye ou menm ki t ap jwe, ki t ap, sa vle di yo gentan bliye w la. Mwen menm m pa la pou m vin bay nèg pase la, pandan m ap, menm yon 50 pwen w ap vin fè, ou t ap ri m zanmi m, se o. Non w mouri la. Paske toutotan DJ pa jwe mizik ou, DJ pa site non w, y ap di a pa entèl bese, men toutotan moun ap site non w, y ap di a entèl toujou ap viv. La pandan m ap pale avè w la, misye mouri la, misye mouri de chòz. Plat. Kidonk, tout nèg pa gen menm revni tou. So mwen menm Ayiti wi m ap fè kòb, m ap byen fonksyone. Men m di w sa, m tèlman gen egzanp devan m e m on ti jan wè lwen tou. Gon slogan Ayiti moun yo trè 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 inyore ke mwen menm papa m te toujou ap di l avan l mouri ke m kenbe. Byennere pa pou toutan. Ayiti ka ba w 5, 6 an w ap fonksyone, w gen machin, w ap viv nan bèl kay, men aprè kounya la lè 5, 6 an, paske on grenn ti pwoblèm sèlman ka fè w depanse tout bagay sa yo nèt. Ou ka fin byen pase, epi pandan w ap kondwi ou frape yon moun ke w, moun nan gen paran, sa w tande al vin swiv ou, yo mande w yon pakèt kòb, lopital, sesi sela, kòb la vin desann. So tout nèg pa gen menm revni, e tout nèg pa gen menm rèv tou. Rèv mwen mwen menm se pou m te pran yon poz, epi pou m te aprann sa m vle. Ou konprann sa m vle di w lan? E tout nèg ap chache alèz. Kiyès ki pa ta renmen menm jan ak JP? Yo pa egare wi. Ok, men nòmalman polemik sa, se sè ke nou pa pral etènize sou li, men polemik sa, kote l sòti menm? Monchè, polemik sa se yon bèl polemik li ye menn, men m gen kèk tan ke m pa devwale m nan polemik lan, m gen kèk tan m ka di w m pa nan polemik lan non, se pèp la ki mete m nan polemik lan epi m pa vle yo fè yo wont, m still la. E m pap ba w manti, si Ayiti gen 100 DJ, Se sèl mwen menm sèlman ki pa janm fè mea culpa, se sèl mwen menm tou ki pa janm nan zanmitay, se sèl mwen menm tou ou mèt te bay, pandan m ap pale avè w la, ou mèt rele kounya la, ou mèt te bay 100 000 dola, y ap di w non mesye sa m p ap jwe avè l. Yo ka chwazi ba w nenpòt rezon, men rezon pèsonèl la ou konnen y ap di w mesye sa. Kòmsi vrè rezon an se paske si l jwe avè w ou just moute l desann. Non, bon, sa li konn sa. Men, nèg la pa enbesil JP, nèg la p ap vin chwazi jwe avè w la. Paske ban m di w, JP, Game nan se showbiz li ye showtime. Wap wè depi misye rive yon kote, tout DJ kèlkeswa sa w te ye a, ou anba pou kisa w konnen. Li vini l fre, li gen djed, lè lap jwe, li souke kò l. L anime a bouch li, li kalo a bouch li. Men lè nèg la konnen gon lòt nèg ki pi bèl flannè ke li, vizaj mwen pa twò fatige, e vizaj misye fatige. Non men se prensip! Se e youn nan rezon ki fè m gen fanatik pa m. Viz sa ou konte nan game nan. So mwen menm pou m push yon atis. Ban m salye yon zanmi anba live la, Steph Ti Priz. Li gen 43 an, li ka paran l toujou. So ban m di w, so lè nèg la gade nèg la wè avantaj, kèt, misye gen twòp avantaj ke mwen la oubyen misye gen menm avantaj avè m si m al, pa bliye tou nou fòme prèske nan menm lekòl, nou fòme nan menm lekòl. So mwen menm se youn nan nèg Kafou ki fè pi gwo eksperyans ki egziste ke tout DJ ki gen an Ayiti. Nèt! Lè m di w pi gwo eksperyans lan nan domèn lekòl DJ. Paske pa bliye, m se sèl DJ ki pase nan tout DJ ki te fò yo. Tout DJ ki fò yo. An palan de, m pase DJ Bèten. So mwen menm, lè w wè, Franco Love te di yon bagay la, m ap gade Franco Love ki di yon bagay, so m big up Franco Love. Lè m ap jwe yon DJ Bèten, Bèten li menm al Etazini, Bèten al fè 4, 5 mwa. Lè yon moun wè m, ou konn kijan yo rele m? Ti Bèten. Men piti k ap jwe pou Bèten an wi. Konbo a mouri, yo pa konn si m rele Konbo. M fin jwe nan DJ Bèten, Bèten li menm li Etazini, l ap frape epi l al fè 6 mwa, 5 mwa, mwen menm m ap jwe. Lè yo wè m, yo rele m DJ Bèten. Ke m pa gen ankenn pwoblèm a sa, fò w te pase pa la. Lè m fin kite DJ Bèten, nou fè Dad Sound. Lè m fin kite Dad Sound, lè m nan Dad Sound, lè yon moun wè m, yo rele m Dad Sound, yo pa rele m Konbo. Lè m vin kite Konbo kounya, misye kite Sound Design, mwen tou antre nan Sound Design, m al pran menm fòmasyon an tou. E Sound Design la se yon ekip ki tèlman chanpyon, depi w kite sa, m p ap ba w manti, depi w kite sa, ou pa eklate, ou p ap janm eklate ankò nan vi pa w. Tou fini. Se konsa Sound Design la ye. Se youn nan rezon ki fè lè w kite l, w ap gen anpil ti presyon tou, men apre sa tout bagay ap tèt frèt. So mwen menm lè m vin kite Sound Design, m pran menm fòmasyon an. Yo, on nèg ki fòme nan menm, nan menm, nan menm sòlda avè w, nan menm bagay avè w, nan menm lame avè w, nèg sa l p ap fasil non pou l anfas ou. E ou toujou wè sa nan fim, nèg ki zanmi w la. Men enfòmasyon ke m genyen se ke ou toujou tag misye, ou toujou petèt ap tire ti pwent sou misye, men misye pa janm reponn. M pa twò tag misye non, e ban m di w yon bagay. Dèfwa, on nèg fò w pa twò egare nan vi w. Paske menm si w pa reponn misye, epi w, si misye pa reponn ou, epi ou menm ou pa tag li, so polemik la kote l ye la? Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Nèg la pa egare. Nèg la pa bezwen pale pou l site non m non pou wè l frape m. Men gen de mo depi l di ke w pa gen kenn bagay pou di, jan l di mo a w ap di eeh! Imajine w, nèg la konn rete l fè yon tweet, li di oh mesye, nèg yo ap byen fonksyone nan peyi yo, gade nèj, kiyès k ap ranmase mwen a 5 dola? A kiyès l ap pale la a? Avèk Valmix Haiti ki gen nèj oubyen Roger? Non, non, men sa la l ap pale pandan ke w Kanada. Lojik. Men polemik lan kòmanse depi an Ayiti. Non, polemik lan kòmanse depi an Ayiti. Kijan polemik lan kòmanse an Ayiti, si w bezwen konnen? Se just, m di w sa. Lè m vin kite Sound Design, m fin pran fòmasyon nan Sound Design, m kite Sound Design. Polemik lan kòmanse depi nan DJ Bèten. DJ Bèten kijan? Tout, m sonje yon epòk, m pa konn si nou konn sa, moun k ap gad live yo, so big up tout moun k ap gad live yo. Èske w sonje yon epòk, e Motorola t ap mennen, sou Motorola te konn gen yon ti son, yon ti sonri 30 segond ou 1 minit? Steph, m ap salye w. Ok. Premye telefòn Steph. Yeah, ki te gen, ki te, so Motorola sa, nan epòk la, w ap tande, Hi, Sound Design, ou bon vre, so e sou li moun te konn fè polemik lontan. So, depi la, lè m antre nan Bèten an, nan DJ Bèten, e mwen ki te konn fè spot, e san DJ Bèten Don Mix, m mete sou telefòn. Monchè, polemik lan kòmanse kijan? E, m se nèg 18, mwen fèt nan 18, mwen leve nan 18. Gen de bagay m just pa renmen di yo, men toutotan w ap viv e toutotan tou w ap fè eksperyans e toutotan tou w al pran fòmasyon nan yon gwo peyi tou, ou vin wè ke ou vo, ou vo plis ke moun ou te ye a. Se konsa lavi ye. Monchè, mwen menm avèk misye, nou te zanmi. Nou te zanmi e pou jis kounya nou pa janm gen pwoblèm tou paske depi m wè misye, li respekte m, mwen respekte l, nou reprezante Kafou. Men, e ti mouvman twò ba w pa bay pou misye ban m pase pou m ba l pase a, sa pa twò egziste nan pami nou. So, m ap tou fè ti frape l tou, l ap tou fè ti frape m paske pa gen link k ap bay lòt pase. Monchè, nou te zanmi, epi te vin gon chwa difisil ki te fèt. Chwa difisil la, se ke misye te gentan nan Sound Design apre Kòchè fin ale, mwen menm mwen te DJ Combo, men vin jwenn lè Bèten fèk antre Ayiti, Bèten vin rele m nan DJ Bèten, lè sa m te konn ap jwe Jwi Lavi. So, big up tout moun Kafou ki konn istwa sa m ap bay la. So, m te konn jwe Jwi Lavi. Lè misye tande m pral nan Bèten, bout Djoubi pèsonèl parèt kote m, li di m Combo, nou bezwen w wi bagay, Bèten bezwen pran w bagay, se la bagay. Bout Djoubi, big up Bout Djoubi Sound Design. Epi m di, Bout Djoubi pa gen pwoblèm. Epi misye e zanmi m li ye, m al bò kot misye, m di misye, monchè, e ou konnen nèg ap jwe sou konpitè. Bay zanmi. M di, e misye sa m ap di an, si yo ta pote mesaj sa ba li, li ka konprann sa m ap di an e li ka demanti m tou. E m moute nan bleng nan kay misye, nan bleng nan, paske lè sa misye te nan bleng nan, m pa jwenn misye, m al lakay misye menm nan chanm li an ki te, ki dèyè 18 la. Epi m al bò kot misye a, m di, a, e gon bagay move k ap fèt la, e maestro, li di m, sa k gen la, Combo, sa k gen la, bagay sa. Lè sa m vin jwenn misye ap prepare CD pou l al jwe yon kote ki rele Strawberries. E nan Violation. Epi misye di m, m di, ah, e, zanmi m, nou gen pwoblèm la, wi. Misye di m, sa k pase Combo? M di, monchè, e, m jwenn yon chwa difisil la, men ou konnen nèg ap jwe sou konpitè bagay sa yo, ou konnen ou menm ou se zanmi m, ou se frè m, men m jwenn yon chwa la ki difisil, e m pa gen lechwa, mwen menm m gentan pran pa m nan deja. Misye di kisa l ye? M di monchè, sa m ap bay la se true story yon moun ka pa konnen l, men m ap bay li, e si m manti misye ka demanti m nenpòt lè li wè live sa. E ou menm k ap gad live sa, M ap di moun yo, lè w ap di misye an, pou moun ki fèk monte a, lè w ap di misye an, se Tony Mix. Ou pa vle site non l, mwen menm m gen dwa site non l. Ou bay misye yon 50 pwen la ba, men nan bouch li sòti. Lè misye ap di misye, misye an, se Tony Mix. Yeah, yeah. So m vle pale de misye. E ou menm k ap gad live la, li trè enpòtan pou pataje l paske fò konn kote nou sòti, fò konn kote nou rive tou, e fò konn istwa, fò konn jan an bon mo kreyòl la nan istwa la. Epi m di misye konsa, men e pa manti. E pa manti. So, si, menm jan w wè entèl te nan, pa egzanp, Steve Khe te nan djakout la, si l antre nan T-Vice, imedyatman l tou anfas T-Vice. Pa gen lechwa non. Se konsa l ye. Epi lè m di misye, monchè, ou konnen Bèten antre la, Bèten ap jwe lapisin la, Bèten move. M di, monchè, ou konnen DJ Bèten envite m la menn, pou m antre nan DJ Bèten menn. Misye di, e vre? Misye di, kèt. M di, ah, monchè, m ta renmen sa, paske nèg ap jwe sou konpitè. Lè sa, lè m ap jwe sou konpitè, misye t ap jwe sou Denon li menm. Sou Denon 5000. M di, kèt, ou konnen, li t ap yon gwo avansman pou mwen paske m te sou konpitè, m pral tonbe sou Denon, bagay sa yo. Misye di, kèt, li t ap yon gwo avansman, men ou konnen Combo, si w al jwenn Bèten, ki se konkiran m, Sound Design, zanmi an p ap ka kontinye konsa. Ap gen pwoblèm, sitou fanatik. M di misye, wè, sa ap toujou fèt, wi, men, ba, m di, antouka, m ap panse toujou. Epi, misye nan Boudjoubi, gen randevou ap pase. Epi, gon lè, misye te gen pou l al, misye te gen pou l al jwe lavil nan lekòl ki rele, yon lekòl, Siba, Siba te konn fè chanpyona baskèt, Siba te konn fè chanpyona baskèt nan lekòl, lekòl, chak lekòl. Epi, pandan misye pase, pandan m nan jwi lavi, m gen pou m kòmanse, epi misye pase pran, misye pase, misye di m, Combo sa k tonbe? M di, baz, finalman m pran desizyon an, menn, m pral nan reyinyon a Bèten an, menn, paske m vle chanje sa m ap jwe a, m t ap jwe sou konpitè, fòk m al sou aparèy. Misye di, Combo, menn, ou konnen, ou prale jodi an la, amitye a tou kraze jodi an la tou. M di, kèt baz, m pa gen lechwa non, paske si m rete sou konpitè a la, m ap fè vi m sou konpitè a, e aparèy la vann chè, e m jwenn, e, yeah, e aparèy la vann chè nan moman an, paske menm misye l pa t gen aparèy, se Sound Design ki te gen aparèy. Si l te gen aparèy an tèt li, li t ap kanpe. So m di, aparèy la vann chè nan moman an, e ale nan DJ Bèten, Bèten an flèch, l ap trè bon pou Combo. Silvouplè, moun k ap gad live la, pataje live la pou mwen, silvouplè. Fò mesaj la rive. Fò mesaj la rive, si m manti pou yo demanti m. E ou menm tou pou wè si m orijinal oubyen si m fake. Big up MC Pouna afè pa m. Pouna, m konnen tout Montréal la nan men w, pataje live la. Epi big up Fat Flo. Fat Flo granmay! Mon style barbershop. Ok? So sa e frè m li ye, sa e frè m Fat Flo. Epi kounya la, e m vin, misye di Combo, konnen si w al nan Bèten kounya menn, amitye a kraze. M di misye, yo, pa gen lechwa non menn. Misye di, yo menn, amitye a kraze menn. M di, ah baz, n ap gad sa n ka fè. N ale. Misye annik ale, mwen menm m al bò kot Bèten, epi Bèten di, bon piti, m vle w antre nan DJ Bèten, men sa k pase, men pwojè yo, men pwojè yo, men pwojè yo. M di Bèten pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a, e m pa gen kontwòl misye, misye pa gen kontwòl mwen tou, epi se rete m rete yon lè. Pandan gen yon kote ki rele Plezi Night Club n ap jwe, ki te nan kòt plaj 24. Epi misye gen pou m jwe nan jodi. M jwe nan jodi antanke DJ Bèten, epi demen si Dye ve Sound Design pral jwe, epi e la polemik lan pral bon kòmanse a. Pandan m fin di misye sa, m vin fè kèk tan, m pa janm wè misye. Kounye a la, nan pwogram nan kounye a, yo vin fè DJ Bèten. Anba nan Plezi Night Club, epi m jwe jodi an DJ Bèten, epi apre nan lòt samdi se misye, epi pandan misye ap kòmanse jwe konsa, misye kòmanse ap jwe epi misye kanpe mizik lan, misye di, ah, m pa bezwen pitit la non, va chercher ton père. Damn. On nèg ki zanmi w, ou pa konn anyen avè l, men li te gentan mete m sou men m. So, misye di m al chache papa m. Sa vle di li gentan konnen m te jwe antanke DJ Bèten, san DJ Bèten Nomik jodi, epi demen si Dye ve misye, e nan lòt samdi pandan misye ap jwe, misye di, oh, misye di, misye kanpe mizik lan, misye di, bon, e nou konnen gon DJ ki pa sou non l ankò, e li te jwe la semèn pase a. Lè sa l te konn bwè, se yon nèg depi l bwè alkòl, li di sa l vle. Li di sa l vle. E sa k fè tou, jounen jodi a, si w wè misye pa twò dejenere, se staff li an k ap jere l, ki te vin fè l, swa l pa bwè alkòl ankò oubyen yo jere l, paske kounye a tout nèg vin gen matirite, ou ka jere, ou ka wè sa k pa bon pou ou. Epi misye di, al chache papa m Bèten. Kounye a tout nèg, tout moun di, oh, Gade, gade koze, al chache papa m Bèten, al chache. Epi lè Bèten vini kounye a nan lòt samdi, Bèten vin ap pale tenten, Bèten vin ap pale anpil tenten, kounye a Bèten di konsa, li p ap reponn misye, l ap reponn manadjè Sound Design la, mwen menm, se mwen k ap reponn misye. Sa vle di li tou ba nou, li tou ba nou on direksyon. So, mwen menm a misye, nou se DJ gwoup lan. Men Bèten avèk Richard, Sound Design, se PDG gwoup lan. Epi depi lè sa w tande a, zen pete. Chak lè cha ap sòti, sot nan sant lan rive nan 18, fò yo kanpe pou m salye moun lakay mwen. Fòk mwen gen spot pou m lage k ap frape misye. Misye menm lè l rive nan 18 tou, fòk li di tenten l ap di an, fòk li gen spot k ap frape m. Epi sa w tenten l ap di an se sou ou oubyen? Non, sou mwen, sou mwen. A di sou mwen, pale sa l ap pale a. Epi nan konsa tou, polemik lan vin rete Kafou. Men Kafou an son son ti zòn, tout sa k fèt nan Kafou rete nan Kafou, li p ap rive pi lwen ke Matisan avèk Gresye. Ki vin fè, moun pa t gentan konn DJ Combo a deja, lè yo wè m nan lari yo rele m DJ Bèten. Epi sa w tande a tou, sòti m sòti nan Bèten, m fè dat sa an, non mwa dat sa an gentan moute. Sa vle di m Combo a gentan vin anraje, anraje polemik m ap fèt. Epi e sa k fè kounya, lè m vin kite Sound Design, m kanpe an DJ Combo. Misye vin di, eh! Bagay la te kòmanse ap frape deja. E m konn kiyès misye ye, kounye a nèg sa vin kanpe pou kont li, se pa yon nèg m ap bay pase konsa. Se yon nèg, menm non m li pè site paske li konnen menm lè m site non m sèlman l ka nan mizik, tèlman m frajil. Non men ou ka wè sa JP. So se yon nèg, li p ap ban m chans sa a. Site non m yon kote, non. Non, non, men, non, men, e sa fè m sot mande w sa talè a. Men mwen menm. Paske selon enfòmasyon m gen, misye pa site non paske e kòmsi m ta di w. Non, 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 li p ap ban m chans sa, jamè. Non, non, ban m esplike w, gon yon seri de atis, admettons, lè w pran nèg tankou Gazzman, si n ap pale pou atis konpa yo, lè w pran nèg tankou Gazzman, gon seri de jèn atis k ap monte la, nèg la gen dwa di, ok, ban m eseye fè yon bòt, ban m joure Gazzman, ban m bay Gazzman yon frap, Gazzman p ap menm okipe w. So, se enfòmasyon ke m genyen, se konsa misye te konsidere sitiyasyon an. Li te konsidere ke l nan yon nivo ke ki twò wo pa rapò a ou menm. So, si l reponn ou avèk yon frap ke w ba li, se lebra l ap ba ou pou l voye w monte. So, sa, whatever sa w ta di a, misye pa t ap poutan, e poutan, se pa sa l ye. M pral konfime w sa k fè e pa sa l ye a. Ou konnen jounen jodi a, si misye ap voye tout flè sa yo, se yon grenn repons sèlman Bèten te fè ki fè misye li menm. Anpil moun pa konn sa. Men si gen moun Kafou k la anba live la demanti m. Men se sa. So, Bèten te bay misye. Se reponn sèlman Bèten annik reponn misye pou kisa? Paske misye antre nan manman Bèten. M sonje nan epòk sa, eskize tout moun, misye te di Bèten al chache manman w pou moute chen. On spòt konsa k te fèt nan epòk la. Bèten te frajil anpil, Bèten te depi w atake manman l li fou. Bèten te oblije reponn misye. Ou konnen Bèten annik reponn misye, misye tou ale. Ok, vwala, se sa. Non men, men sa m di w, misye pa egare. Se sa misye pa vle ofri w. Misye pa egare. Men jiskaprezan, tout lè m DJ Combo, misye just tou kenbe menm prensip la, men misye konnen e pou sanwont li fè l. DJ Combo fin pase, monchè. DJ Combo a fin pase, e pou sanwont nèg a fè l. Se youn nan rezon ki fè w ap wè, ane pase, m poko janm fè yon kanaval sou misye non. Se sèlman ane 2018 la m fè kanaval sou misye. Poukisa w konnen m fè l? Fòk ou nèg ou respekte feblès ou. Gen anpil atis ki pa konn sa. Lè w wè w ale, ou nan yon peyi w ale, ou wè 1 an an pral pran w vre, ou gen yon aktivite w ap regle, ou pa tounen, ou vin rekonèt feblès ou ke ou nan moman an la m on ti jan bese. Grenn posiblite k genyen an, se fè may ou travay epi pou fè l. Ane pase m fè yon mizik ki rele, yon kanaval ki rele Mete yon kafetyè. Nòmalman yon kafetyè gen 2 manch. Menm lè bouch zanmi an ta gwo vre, si w vale m devan m ap ret dèyè. Sa vle di kafetyè ap ret dèyè, m fè yon kanaval sou li. Men pa gen youn nan lòt kanaval mwen yo depi apre 2014. Ou te santi w gen yon feblès. Non, men lojik, lojik. Ou wè sa m di w lan? Ok, men nòmalman, jodi an, aprè tout tan sa ou fè bò isi an, ou pa vrèman an aktivite. Monreyal nou konnen sa l vle di nan kesyon DJ. Li pa vle di twòp bagay. E misye fè yon pakèt bagay. Èske ou panse jodi an polemik lan li egziste toujou? Bon, nòmalman m byen di w sa, JP. Polemik mwen menm a misye kanpe depi an 2014. Lè m di w kanpe a, pa egzanp, misye ap fè ti frape m. Paske se yon nèg, se yon nèg mwen trè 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 respekte. Men l pa kanpe se an 2018 ou fè yon kanaval sou li. Kèlkeswa sitiyasyon k fè w fè l lan, polemik lan la toujou. Non, tande wi. 2018 m fè yon kanaval sou misye paske misye tou ap bay frap. Paske nòmalman, jan nou fè polemik, lè m di w polemik lan kanpe an 2014 la, mwen pa tire dwat ankò sou misye. Nou tire, nou pale. Li vin jwenn nou, pèp la mete l anfas nou, sa pou n di an. Men, polemik dwat la, ale dwat la, li pa janm, janm, janm fèt depi 2014. Kidonk, mwen menm avèk misye, pa panse m tounen la tankou m pral nan polemik a misye. Non, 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 m p ap nan polemik a misye. Men, an menm tan tou, m p ap bay misye piyay. Si l di yon bagay pou m pa reponn li. Si m yon kote pou m vin ba l pase, pou m vin ouvè. Paske se yon nèg, anpil moun pa konn sa. Yon moun ka panse swa m rayi misye. Non. Se yon nèg mwen respekte anpil, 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 paske gen yon bagay moun pa konnen. Jounen jodi a, misye ka vin yon lòt pèsonaj, men ansyen pèsonaj la pa gen moun ki konnen l ke mwen. E m respekte nivo efò misye fè. Kote l soti pou l rive sa l ye a. E m respekte zòn nan misye reprezante a ki se Kafou. Misye tou montre w ke depi yon DJ sot Kafou, lè ou la kote ou sòti an, fò w respekte DJ sa, ke m trè respekte misye. Men an menm tan tou, pandan m respekte misye a tou, m pa nan kont a misye, m pa nan pwoblèm avèk misye, men l konnen tou konbo a se yon pwa k pa fasil. Se sa a m vle sèlman tout fanatik misye yo dakò. Ou ka pa renmen DJ Combo paske ou gentan gon fanatik, ou gentan gon moun ou fanatik deja. Men w ap di Combo a, monchè m bay misye respè paske si yon peyi gen 100 DJ, misye e sèl moun, misye e sèl e sèl DJ depi w wè li nan polemit avè w, pi devan w ap fè mea culpa kanmenm. Tout nèg yo nèt fè l ou mèt te kòmanse Li tèlman rive yon kote l blaze w. Misye konn fè DJ, misye tèlman blaze DJ deja, misye fè antèman DJ deja. Li di tout moun ap kriye woy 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 woy. Alright, antouka, DJ Men Combo a rete rèd. DJ Combo rete rèd. DJ Combo ou fè ou fè kanaval e ou sot konfime la ou gen zèl ou ka desann Ayiti malgre n pap bay dat lan. Ok. E kisa l ye èske w ap sou w ap sou pakou an? Non, m gen zèl, m gen zèl kèk tan wi. Ou gen zèl kèk tan. M gen zèl kèk tan, ban m di w. E sa ke m te fè videyo a. Ou pa oblije, ou pa oblije, paske ban m di w, E mwen menm m te toujou fè diferans mwen. Ayiti, dèfwa, si w wè medyokrite a pase plis, e paske gen plis moun medyòk ki nan yon fòm ki fè medyokrite a pase. Men gen anpil moun tou ki respekte w. Ou konnen, si m t ap pran chalè nan men moun, m te pran kat mwen, m te mete l sou entènèt. Jounen jodi a, gen anpil moun ki kwè nan mwen, gen anpil moun ki edike, yo pa t ap, yo t ap tou rayi m. Sa yo rele DJ Combo a, sa pa atis pou yo, sa pa DJ pou yo, paske m fè yon bagay grapyay. Dakò. Ou rale kat ou, ou montre l, ou fè yon bagay grapyay. Dakò. So, mwen menm, moun p ap janm jwenn sa nan men m pou m ta rale kat mwen pou m di m ka tounen, m pa ka tounen. Ou panse m pa ka tounen, l nan ou menm. Ou panse m ka tounen tou, l nan ou menm. Li nan ou menm. Li nan ou menm. Men sof ke si w entèlijan, w ap konprann. Nan kanaval sa m fè ane sa, si w entèlijan w ap di ee. Paske w tou fèk alèz la. Non, m pa di, non, m pa di sa non, m pa di m fèk alèz non, paske m di w m gen kèk tan alèz. Ou gen kèk tan w alèz. Men, gon bagay yo rele slogan, lè w gon slogan w ap vann, fò w pran slogan an pou w akonpanye l avèk sa w bezwen an. Nan kanaval w ap wè m di w mwen gen moute, mwen gen desann. M ap vann yon slogan ki rele gad jan m alèz. E m se sèl nèg ki orijinal. Se sèl nan bouch mwen ou pap janm tande ankenn mo misye di nan pale, e pa kounya, fè wana, ou pap tande mo sa yo nan bouch mwen paske menm jan misye ka kreye a tou mwen menm mwen kreye. Misye ka ap di pawòl yo aprè m di w tout sa yon moun ap fè nan vi tankou JP bèl flannè k ap achte pafen byen chè, a radyo atis k ap fonksyone k gen dènye telefòn iPhone X poukisa l fè l? E pou djòlè. Si l pa, se pa pou djòlè li t ap mete l tankou yon imamou epi l t ap sèvi avèk yon S5 oubyen yon S3 sesi sela pandansetan l se yon gwo PDG. Men pou l aranje l zanmi l pou l jwenn imaj 4K a, l oblije gen. E pou djòlè. So mwen menm slogan, non sa gen bagay, ah maestro mwen, mwen sa gen bagay mwen. Sa vle di, mwen menm, mwen gen slogan pa m tou m ap vann pou m gen orijinalite pa m. So nan fòma pa m m trè orijinal, afè moun, m pa janm jwe mizik moun, m ka jwe mizik yon atis, yon lòt DJ fè. Men m pap jwe mizik misye paske misye son viris li ye tout DJ nèt kontamine jan Foukolove di a sèl mwen menm sèlman ki pap pa nan kontamine. Ki poko kontamine wap jere sa. Non m pap janm kontamine. Kanaval sòti ap gen videyo? Deja men mesye a la. Men mesye a la. Yeah deja. M toujou fè videyo, m toujou fè bèl kanaval gras a Dye. E videyo a nòmalman pou tout moun kap gad live la enpòtan. E videyo a videyo a sipoze choute samdi kap vin la. Tout moun ap jwenn mayo. Tande byen wi, kit fredi kit pa fredi nou menm nap anndan an nap byen chofe. Videyo a a 80 pousan li sipoze fèt nan Coco de Danse. Poukisa? Coco de Danse se Coco de Danse an se kote e e birthday zanmi m te fèt la ki se ki se DJ Somix epi Abrelo. Se kote Birthday bash DJ Somix Abrelo a te fèt li se Coco de Danse men bon non l se Le Chando. Zayen Zayen wap rete tande frèm. So, kidonk se la video kanaval la ap fèt. Lap choute samdi e Makendo sa w wè depi 4 è pou moun yo ta la. Paske m ta renmen pran yon chout nan maten. Sa w wè depi 3 zè. So, m panse depi 3 zè samdi tout moun nan Coco de Danse, Coco de Danse, kote, si w pa sonje Coco de Danse lan, se kote Somix avèk Abrelo te fè birthday bash yo a, te fè anivèsè yo a, se la l ap fèt. So, tout moun nèt ap gen mayo. Si tout Montréal la debake sou mwen, m pa gen pwoblèm. M gen sponsor Radio Artist, m gen anpil lòt sponsor ki se Chinese Barbershop, Fat Flo, Ou wè sa m di w lan ki se Mon Style Barbershop. So, nou gentan pou pi piti. Nou gen Symbiose tou wi. Bon, m pral ba w yon bèl sponsor m gen. Ou wè valè moun k ap pran bèl yo la? Symbiose afè pa m. Yo, gen Symbiose. Bon, wè Symbiose la, Marlie Edouard, sa menm li menm, sa son, sa son, sa son, ou wè sa m di w lan, sa son dolaj li ye. Simbi Will, moun sa yo, sa e manman djaz la. Sa vle di, si e pou mayo, si tout Montréal la debake sou mwen, W ap jwenn mayo pou mete. Medam yo ap gen mayo, blòdè yo ap gen mayo. Sa vle di se samdi k ap vin la a, nan Coco de Danse, n ap tann tout moun a 3 zè, fredi pa fredi, anndan an nou menm nou gen kote pou n chofe w, nou gen bon ti lèz pou vin nan videyo kanaval ki pi bèl nan moman an san djòlè. San djòlè! La a se atis la k t ap pale. Bon, anfèt, n ap toujou ret nan liy atis la, paske nou la, tankou m di w, m gen yon la a se zanmi an, la a se zanmi radyo a, se lakay ou ye. E gen anpil kanaval ki sòti. La a retire kesyon DJ Combo a, e mete kòmsi, I mean, lè m di retire kesyon DJ Combo a, kòm nèg ki fè kanaval. Ou konprann? N ap retire kanaval ou an. Opinyon sou kanaval ki sòti yo la. Donk gen yon pakèt nèg ki fè kanaval, Roody apèn sòti la. Opinyon w. Pa egzanp, lè w pral DJ kounya la. Ki chwa m ap fè? Ki kanaval ou konnen depi w sòti la ou konnen foul lan ap just anbake dèyè DJ Combo? Monchè, ou konnen ane sa, ane sa gen anpil bèl kanaval, men ane sa gen anpil sipriz tou ke moun te atann de yon pèsonaj yo pa jwenn. Yo desann. Gen anpil moun ki te moute nan kanaval, ki desann san m pa bezwen fè pèsonalite. Lage l w Men gen moun ki gen zòrèy k ap tande, gen anpil kanaval ki bon, gen ki pa bon tou. Men mwen menm chwa kanaval mwen yo m kwè m fè yo deja. Chwa kanaval mwen yo m fè yo deja paske gen moun ki atann kanaval ki pral kraze epi kanmenm yo wè kanaval la li gen feblès pa l paske chak moun gen pwoblèm pa yo y ap jere, chak moun gen bagay ki fè yo mal apa, chak moun tou gen konsyans yo tou y ap y ap y ap devlope. So kidonk mwen menm mwen gen kanaval pa m ki rive sou mwen apre apre kanaval DJ Combo a gen kanaval ki rive sou mwen pèsonèl. So, ou konnen w fè tout pale sa yo pou w pa reponn a kesyon m poze w lan? Bon, JP nou pa twò egare. Ou konnen w fè tout pale w pale la just pou w pa reponn avèk sa m poze w la? Non, men JP. Ou ka reponn, e DJ, pa yon siko. Non, nan moman an la, sa k fè w konnen m pa vle reponn? Pa bliye gen kanaval ki poko sòti toujou. Non, men pou sa w tande kounya yo. Pou sa m tande kounya yo, gen plizyè kanaval ki rive sou mwen, JP. Ban m 5. Oh, 5 kanaval. Apre pa m nan, hein? Pa w la pa ladan. Ok, pa m nan pa ladan. Nou konnen w t ap toujou met pa w la nan top list la. Non! Pa w la pa ladan. Tèks mwen an bèl. E apre kanaval, nan kanaval ki rive sou mwen la, premye kanaval ki rive sou mwen ke m pa atann a sa. M pa atann a sa, se kanaval Franco Love la. Li rive sou w. Kanaval Franco Love la, kontamine a. Pou premye kanaval Franco Love, Franco Love patisipe nan kanaval deja. Kanaval mwen, kanaval zanmi an, kanaval tout moun. Kanaval Franco Love la rive sou mwen. E m pa atann ke l t ap rive sou mwen konsa. Kanaval Franco Love la rive sou mwen. Gen kanaval e gen kanaval apre Franco Love la gen kanaval Andy an. Andy pral gon kouri. Blayi One. Ki rive sou mwen an fòs. Prezidan pa pridan. Prezidan pa pridan. Sa move. Sa bon. Sa move. Sa se chwa moun ki konn mizik wi m ap fè la. Se pa chwa fanatik. Mwen dabò mwen menm m fanatik tèt mwen m pa fanatik moun. Paske moun nan pa ka fè anyen pou mwen, atis la pa ka fè anyen pou mwen. E menm jan tou m pa ka fè anyen pou li, m se fanatik tèt mwen. M ap pale sa k verite. Apre Franco Love la, se Andy an k rive sou mwen, pral gon kouri ki se Blayi One. Twazyèm kanaval ki rive sou mwen an, se yon kanaval yon DJ ki rele Andy Beat Pete Chawa. Voye dlo. Sa w wè a ti se DJ w ye. Kanaval voye dlo a rive sou mwen san m pa al chache l. Sa bon. Paske pa bliye gon vibe m ap chache nan kanaval antanke DJ. Katriyèm kanaval ki rive sou mwen an la se chalè a. N ap brase, n ap, nan, nan, nan. Wè jiskaprezan m poko janm nan bòykotaj la. Kase bwa. Chalè a trè bon. M pa wè feblès Roudyman, m pa wè si l te la tou. E Roudyman nan se yon nèg m kwè nan li anpil wi, siveye l li ka fè yon gwo kou ane sa. Men, pou jan m te wè Roudyman enpòtan nan chalè, m panse feblès la t ap parèt. E pwa Manno Beats fè a kòm entèlijan, chwa yo l fè a, e li tou jwe tou l bouche je w. Epi senkyèm kanaval pou m ta di, m toujou bay 5 wi lakay la. Ki dènye kanaval m ta di k rive sou mwen? E non, non, non. E ki lòt kanaval ki rive sou mwen? Pa bliye gen kanaval ki bèl. Ou ka renmen yon kanaval, m pa renmen li tou. E men, ki kanaval ki rive sou mwen ankò? Ki kanaval ki rive sou mwen? Bon, si m ap pran dènye kanaval ki rive sou mwen, e Roody an m ap pran l. Dènye kanaval. M ap pran Roody an. Poukisa m ap pran Roody an? Poukisa m ap pran Roody an? Kanaval Roody an, wè sa yo rele melodi an, pa manyen l. Se vre, sa k fè m pa mete l an premye nan sa m sot di yo, gen animasyon Roody fè l te ka fè yo de pase de fwa nan kanaval la. Men premyèman, li tèlman, m konprann, m konprann misye, m konprann misye. Misye tèlman gen pawòl pou l di, kanaval la twò piti pou l ta di yo. So, l oblije fè kanaval la konsa. Men kanaval misye a se yon bèl kanaval li ye. Kanaval misye a se yon bèl kanaval li ye. So, se 5 sa yo m t ap pran. Apre sa, rès yo, yo la tou. Yo la tou. Men se 5 sa m ap pran. Alright, e kontak pou yo jwenn DJ Combo nan lakou Montréal, paske nou konnen bò isi, bò isi w ap evolye kounye a. Ah, yeah, yeah, yeah. E Kanadyen w ye kounye a. E, monchè, a pa pale JP, ah. Attends, fò n di bagay yo. Nèg yo te trip sou ou lè w potko alèz la, kounye a w alèz. Fò di Non, men, bon, m di w, non. Bon, tande, tande, JP. E, lè m potko alèz la, m di w sa, m alèz kèk tan, m alèz kèk tan. Wi, mwen. Men, ou konnen gon lè tou m potko alèz. Ke, paske mwen menm se sèl moun, m se sèl atis ki pa, ki vwayaje, Ayisyen tou deside pou mwen. Pèp la tou deside kareman. M annik vwayaje, l pa byen konn si viza m fini, si viza m pa fini, li tou chwazi fè chwa l, tandiske mwen menm m poko menm di anyen menm. Yo deside. Men, jan m di w lan, e, pou kont, e si moun yo bezwen kontak DJ Combo y ap jwenn li. So, m ap big up yon atis, epi ki se frè m tou, ki se kè m, ki se zanmi m, ki se Fat Flo. Epi m ap big up ti mesye Team Biwil yo tou, ki fè yon pakèt bagay tou, k ap sipòte m nan kanaval la, Symbiose, anpil moun tou. So, e si yon moun ou bezwen DJ Combo, tankou si yon moun ou bezwen DJ Combo nan Montréal la, e pa bliye tou non, si yon moun ou bezwen DJ Combo pou mwa k ap vini la yo, Chili, Brezil. Si yon moun bezwen DJ Combo pou mwa k ap vini la yo, tande byen wi, Chili, paske apre kanaval, se apre kanaval, m t ap gentan, m t ap gentan fè yon ti poze sou Montréal la. Se paske m ap big up Francky tou, Francky ki se Chinese Barbershop. Debo afè pa m. So m ap big up tout nèg sa yo, m ap big up Solo. Men se kot kòb la vin apre, tande. Yeah, so m ap big up Jay, m ap big up Wallace Original. So si yon moun ou bezwen DJ Combo, Fat Flo, bon bagay. Si yon moun ou bezwen DJ Combo la, paske m di w sa. Kanaval Montréal la, m ap big up yon gwo atis tou ke m respekte anpil ki kraze kanaval la nan men m depi ane pase, misye rele G-Mike. JP konn misye fò anpil? Misye bon. Misye bon. Misye bon. G-Mike! Misye abite Ottawa, misye fò anpil. M pa ka pa big up misye sa. So, pou moun jwenn DJ Combo, jan m di w lan, Chili, moun Chili aranje nou. Moun Brezil met granmoun sou nou. Moun Etazini, nou pa egare. Moun Ayiti, m konnen n alèz. Moun Providencial, pa gen soperiye, tèt frèt. Moun Bahamas, e pou djòlè. Moun Sendomeng, relax. So tout kote nou ye la, kòmanse fè booking yo, kòmanse aranje nou. M alèz, e m alèz kèk tan. Kòm e sa jouda yo te bezwen tande, ki fè yo te toujou ap pale tenten anba pòs mwen an. M alèz kèk tan. Men antanke yon gwo pwofesyonèl ki gen yon pakèt moun serye, yon pakèt bèl fanm k ap swiv mwen, yon pakèt gran blòdè orijinal, m pa ka vin fè bagay makak sa la pou m ap vin pran 4 pou m poste. Si m t ap poste 4, m t ap poste 4 depi avan. M al lekòl, m aprann, m pa wè m ta vin fèb la pou m ap vin pa fè ti bagay grapyay sa vin poste 4 vin. Menm lè nou ban m chalè, m ka plenyen, men m p ap kite nou wè anba m m al poste 4 paske menm moun ou wè k ap ba w chalè a, k ap di w ou pa gen sesi ou pa gen sela, e menm li menm tou depi w lage l la k ap tou di w a misye grapyay anpil menn. Menm moun sa wi, se menm li menm nan. Kidonk si w bezwen DJ Combo nan moman an la, pou kèlkeswa kote sa yo ou ka jwenn DJ Combo de kote. Ou menm ki gen telefòn nan men w, rale telefòn ou kounya. Premye nimewo a pou jwenn DJ Combo Montréal, Chili, Brezil, kèlkeswa kote a, sitou la nan Montréal la, rale telefòn ou se 438, premye nimewo a wi se 438 99 99, w ap jwenn li anba live la, JP tou lage l pou mwen non frè m silvouplè. Se 438 99 99. Ok? 36 43. 4 38 99 99 36 03. 36 03 e pa 43. 36 03. Epi dezyèm nimewo a. Dezyèm nimewo a ki se yon nimewo isi ankò. Ok, so dezyèm nimewo a se yon nimewo isi ankò. Ki se Èske nou la? Ok, so pou tout kote nèt. Dezyèm nimewo a ki se yon nimewo isit ke w ka rele DJ Combo. Se 514 514 348 514 348 1601. Depi w bezwen DJ Combo, kèlkeswa kote w ap jwenn mwen, sitou nan Montréal la. Pou Ayiti, pou Ayiti, si w bezwen DJ Combo pou Ayiti tout kote, e m ap big up frè m, afè pa m. Gucci, lòt Gucci, m ap big up Somix anpil zanmi. So pou Ayiti, si w bezwen DJ Combo pou Ayiti, pou jwenn DJ Combo kèlkeswa kote w vle a, w ap se 37 51. WhatsApp tou, 37 51, moun Chili, Brezil, Etazini, Lafrans, Bahamas, Sendomeng, tout kote ta ye, depi met bagay la deyò, m pa ka sere l ankò. So, se 37 51 38 26. Pou Ayiti, se 37 51 38 26. Booking yo kòmanse Depi kanaval fini, fè booking paw la paske w pap jwenn dat ankò nan men DJ Combo. Fè booking paw la. Si w bezwen fè DJ Combo Brezil avan, fè l. Ou bezwen fè l Chili avan, fè l. Ou bezwen fè l Lafrans, Etazini, tout kote. Ou bezwen al fè l nan lè, nan syèl la tou, fè l. So big up tout zanmi nèt, big up ton Don Gon, e Smithy Zo, e Smithy Os, e Gino Zokòt, e DJ pam nan, wè sa m di w la, ansyen dread wi, Densy Mix. Mesye flannè sa te tèlman move papa, lè m rive yon kote m wè misye a dread la, m di e piti sa ap vini wi. So piti sa jan m wè a dread la la, si dread misye a pi long papa, misye ap ban m pwoblèm, lè m gade m wè konn Bondye pi fò, dread la koupe, chuit, m fè a m tèt frèt. Alright brother, wè jodi a la, ou pale, m pa konn konbyen kòb ou dwe m, men ou pale pou tout vi w nèt. Non, ou konn bagay. E pou djòlè. Ou konn ou dwe ade, ou Non, non, pa bliye tou, Radio Artis tou se sponsor m. Pandan m ap di w sa, Radio Artis tou gen pou, gen mayo tou ki gen pou fèt tou. M ap vin dèyè bagay la. So, nou pap di kisa l ye, n ap bay moun yo sipriz lan, m ap vin dèyè l. Di m kilè w ap disponib, m ap vin dèyè l. Maestro, Epi n ap jere. M just ap tann ou. Epi talè JP, gon bagay e m ap fè moun yo e pa pou yo pa bliye, pa bliye kanaval la, videyo kanaval la. Epi mwen remèsye tou tout moun ki te la ane pase yo, MC Pouna, e s on moun mwen respekte anpil, MC Pouna, e nou gen pou n al fè lòbèy Ayiti. MC Pouna, ane pase ban m pou pi piti 12 moun ki rele moun nan kanaval mwen. Wè tout moun ou wè w renmen nan videyo ki te fèt nan 2018 la, MC Pouna k vin avè yo. So big up MC Pouna, pa bliye kanaval la fèt nan Le Chado ki se Koko de Dans kote kanaval Somix a Abrelo a te fèt la. Samdi 3 zè, tout moun envite, tout moun ap gen mayo epi pataje live la, mèsi anpil, so m la. Alright, mèsi anpil. E se te mesye, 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 mesye DJ Combo ki te nan kay la. E mesye a fè yon kanaval, trè bèl kanaval. Ale sou paj YouTube mesye an. Wè, m ap fè DJ Combo DJ Combo Haiti. E pou nou jwenn ni, ban m eseye mete l pou nou la avan ke mesye a ale nèt. Ban m eseye mete l pou nou la.